Sa se travay mwen. Lè m pa sou TikTok, men sa ke m ap fè. Pou premye fwa m montre moun ke m ap travay, gen moun ki panse ke m pa janm travay, de lajan TikTok ke m viv. Sa se pwofesyon mwen, ok? Repare kay. Sa se pwofesyon mwen li ye. Lè m pa sou TikTok, men kote m ye, men kote m ap defann tèt mwen. M se sèl grenn jèn tiktokè k pa nan kado TikTok. M pa nan vin met zèl mwen, cash app mwen. Lè m vin pale de peyi, gen moun ki panse de kòb e m te vin chèche. Non. M pa pran òf nan men moun. M pito sal kò m pou m gen lajan pwòp. Olye pou m pwòp pou m ap itilize lajan sal. Non! Non, non! Men kote m gen fyète m. Sa k fè, dèyè telefòn mwen, Facebook, TikTok mwen, m di sa m vle, pa gen moun ki ka achte djòl mwen paske m kwè nan travay. E pa dèske m popilè pou m pa ka al sal kò m. Se pwofesyon m li. Lè m wè yon ti djòl bòkyè ap radote panse e de views ke m viv. Sa m ap fè la l pi gran ke views. Lajan sa ban m views pa ka ban mwen l. Ok, m gen fanmi, m gen madanm, m gen pitit, m pa ta ka lage vant fanmi m, avni pitit mwen sou views TikTok. M se sèl grenn nèg k ap pale de peyi k leve al travay, gade ki travay m ap fè. M son pwofesyonèl, m avèk 3 diplòm nan men m, men gen grapyay ki panse ke de TikTok m ap viv. Ale pa nou la, bann chen sal. Premye fwa m moutre nou la, n ap sezi. E gen lòt metye si m moutre nou ankò, kote ke nou ka bande je m la. M demonte yon telefòn ban nou epi m remonte l, m demonte yon laptop ban nou la, m remonte l, bande je m. M pa grapyay parèy nou. Bann koko. E ti jounalis m wè isi depi nèg la gon mikwo nan men l li pa al travay ankò l ap pran kòb nan men sistèm nan. Pa gon grapyay ki ka vin ofri m lajan e m p ap mande nou sou rezo a mwen menm.